e pa zo konn bouyi, se pa t manman w pa t ap konn gou bouch ou timoun, nou wè sa menm la, yon pòmdetè, vini moutre nou lòt bagay ke nou kapab fè avè l timoun. M lave pòmdetè m byen lave timoun, ok. Apre sa timoun, m pral mete l bouyi timoun, ok. Mete pòmdetè m bouyi, la mwen genyen yon blan poul oubyen pwatrin poul jan yo rele l la, m pike l byen pike timoun, byen piti timoun ok, m pral bagay li byen piti ok timoun. Kounya la, lè m fini ti, wi pòmdetè m bon timoun, kounya la pòmdetè m bon, m ap kale pòmdetè m ap etire po sou li timoun ok, m ap kale pòmdetè m ok timoun. Pa bliye timoun abòne, like, kòmante, pataje l avèk lòt moun timoun. M fin kale pòmdetè la kounya m ap kraze l timoun. Ok, yon ti resèt trè fasil, trè bon. Ok timoun, vrèman, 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 vrèman fasil ke tout moun kapab fè. Kounya poul m te kraze a timoun, m mete l nan bòl la. M kase yon grenn ze. Ok timoun, kounya la m pral poudre l. M ap mete poud katò, m ap mete paprika, ok, m ap mete poud lay, ok timoun, m ap mete sèl, ok. Ou wè tout sa m di nou la, ok timoun. Kounya la menm, m pral mete kònstach timoun. Kònstach sa, se li menm ki mayizena timoun, ok. Epi nou brase tout ansanm timoun. Adje, yon resèt, men ni timoun. Èske nou wè jan l vin ye? Ok timoun. La mwen gon plato avèk yon papye sik, ok, ke m prepare. Kounya m pase yon ti lwil nan men m timoun, m pran yon ti moso, m pral ba li fòm mwen vle l la. Nou wè ki fòm mwen ba li? Ok, fòm nou vle a nou ka ba li, nou ka ba l fòm won, whatever fòm nou vle a timoun. Kounya m pral aliyen l nan ti plato sa ke nou wè a timoun. E m chache yon ti bwa pou m kab fè yon ti dizay ladan l, nou wè sa m di w la? Epi m flite lwil ladan l timoun. Ok, m flite lwil. Ok, kounya li men, ou wè jan l vin ye? Kounya la m pral lage l anba fou a timoun. Adje Bondje, timoun o Jezi, timoun men ni. Men sa nou kapab fè avèk pòmdetè timoun. Gade, sa vrèman bon, sa vrèman bon timoun, m pa kache di nou. Trè fasil timoun, ke nou kapab prepare timoun. Èske nou wè jan l ye? Nou kapab prepare l pou nanaj la timoun. Nou kapab prepare l pou fanmi an timoun. Nou kapab prepare l pou zanmi an timoun, ok? Pou nou enjoy lakay nou timoun. Nou pase l nan ti ketchup la timoun, ok? Èske nou wè? Ooh, timoun o, men ni timoun. Vrèman kui, trè bon timoun. Adje! Depi nou wè m pral mete de men nan tèt timoun, se ke li vrèman bon, li vrèman gou timoun. Al prepare l, fè m konnen. E pa bliye timoun, fè m konnen kote nou ap gade videyo sa, m ka voye yon big.